Bonjour, bonjour, bonsoir, sa pral depan de lè nap gade ti videyo sa, aktè, aktris mwen yo, fanatik mwen yo. Jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou, an menm tan tou m pase ba nou yon ti love, nou konnen jan ke m renmen nou, pa vre? Non pa m se Michael e non aktris mwen ki se Micaudy, ou konnen nan lòt feyton la vie de Niasisi a, mwen tap preche, ou konnen yo te jan te kidnape m, nou konnen. Jodi a m pase ba nou yon ti love, ok. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil fanatik mwen yo, ok. E nouvèl mwen pote pou nou jodi a, se ke byento la nou pral lage nouvo feyton nou an ki se Li Brize Kè m. Li Brize Kè m, ok. M espere ke nou pa rate yon ti kal, nou pa rate yon ti may, yon ti mo nou pa rate ladan, ok. Nou pa rate pyès epizòd paske se bon bagay, bon bagay, dakò? Bon, m espere, e ou menm tou ki poko abòne avèk paj nou an ki se CDJ 45 Production, m espere ke w al fè sa pou pa pèdi yon ti kal, pou pa pèdi yon epizòd nan sa nou pral lage a. Mwen renmen nou.